Hey guys, hey guys, so mwen te kouche depi maten. So Jessica te rive l ap gade movie li minwi. So m leve, m mete rad, m abiye, mwen pral nan fèt. So m pral prank li. M pral pran pòz m sòti, m fin abiye guys. M abiye byen pwòp, m mete rad pou m sòti, m di se nan fèt m prale. Gade m, nou ka wè m wi. Men m okike m ye. So, m abiye, m di l konsa n pral sòti, n pral nan fèt pou n al abiye. Rete reyaksyon pou nou wè lè nou rive nan machin nan sa l ap fè. Ok guys, kounye a mwen pran kle machin nan ok. So m ap tann li, m ap tann li sòti. Ok guys, so sa se nan koulwa m ye. Rete branche avè m ok. Mezanmi moun yo, l abiye tankou se pan guys. Rete branche avè nou. Vire. Oh nice. Wi, epi laswè tou. Bon, m yon ti fondant, fondant. M pase yon ti foundation. Aswè se zouk night. Kote ou prale? Zouk. Ou pral kisa? Zouk night. Ou pral danse. E kilè li ye la? Kilè li ye la? Minwi. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Gen plezi aswè a. Aswè a gen plezi, guys. Ann ale. Si m konsa m ta benyen m pa t di w ann ale. Oh, ou t ap fè m frèt. Ak kilòt la m t ap kouri nan machin. Plezi, plezi, plezi. Sa tèlman renmen plezi, guys. Li leve wè m fin makiye, l ap benyen. L ap benyen, m al fè makeup. M ap pase yon ti poud nan figi m. Li di m, o, kote w ale? M di konsa m ap pral, m ap soti, m pa bezwen konn ki kote. Oh, gade m, gade m al mete rad pou m soti tou. Ann ale. Sa tèlman renmen plezi, guys. L ap pran m nan plezi. So, nou nan elevate an la kounye a, guys. Nou pral nan machin nou, pa gen kle machin nou, ok? So, limena pa chita lakay, guys, ok? Nou pa fè kowona. So, lè mari m rele, m ap di, cheri, m ap dòmi, m fatige, baby. Kay m pa fè mete m deyò, silvouplè. Gade chalè, gade. Pa fè mete m deyò. Li pa konnen se mwen menm gato nan kay la nan plezi. Oh, se pa ou ki di mwen nou soti la, non? Silvouplè. Oh, men, men, men. Se bon, e bon, pi w ap benyen pou al dòmi. Si ou wè mwen, ou gade m di w nou pati, se nou menm, guys, se nou menm. Wouj, wouj. Nou out, kote? Men nou guys, nou ap mache pou n al nan machin nan la kounye a. N ap vibe! A se doktè a k vin mennen nou. Gade, nou limena nou pè. So nou pral nan machin nan la kounye a. Sa se nou menm guys. Mezanmi nou gon kouzin, li di pa met pye kay. Pwogram li ye tonton, zouk li ye tonton. Mwen m tande bagay pwogram kowona, kowona pa pou mwen menm nan, kowona pa pou mwen ok. Kowona pa pou nou mwen menm ok. Mwen m ap poste video sa pou ti tan wi, paske pa kounya non, paske nèg ap mete m deyò. E Jessica tou m pa dwe mete l deyò. Sa n panse? M ap ale wi. Ann ale. M ap pran ti malèt la klou klou. Vrèman sipliye pa mwen non. E pa mwen ye Joseph. Joseph m pa la. Nou bliye pa tann nou guys. Li pa ta non, li minwi konbyen. M panse l pi ta Jesou. Non minwi wi. Ok bon ou fè kouzin mwen. Bon mezanmi, m pa pran malèt. Mwen ta kouri nan kilòt nan ye m pa chache ale m ta ale. M pa ta prèt. Night nou vin dè 4 lan guys. So nou retounen moute. Alright guys, so nou pap soti vre. Se prank m prank Jesou. Ou di ou konnen kay la? Ou konnen kay la? Ou konnen kay prank lan, men yo prank ou la. Bon, mwen ti videyo sa. Yo pran dous nan bouda ou. Yo pran dous nan bouda ou. Poukisa fè m sa yan non? Yo pran dous nan bouda ou. Pase tout rad yo. M chache rad m pa ka jwenn rad. Yo pran dous nan bouda ou. Poukisa fè m sa? A mwen dènye fwa m pa ta wè. Guys, m ri jis m kriye. Jessica, Jessica. Gade non, gade non, gade non, baz. Pa lage toupi a. Gade non. M konnen ou konnen kay la. M konnen ou konnen kay YouTube la. Guys. Guys, lanmen men plezi. M pa kapab. Wè kòman i fè? Wè sa i fè m, guys. Lanmen men plezi. Se pou sa pou yo prank ou. M leve, m tonbe abiye. Danse m ap ay danse anndan chanm m nan wi. Lè m gade m al nan twalèt la, ou kote m prale. M tou di, bon, m tou prank li. M di, bon, m abiye, m al danse nan chanm mwen, paske pa gen pwogram pou moun sòti. M pa fè m sa, non. M tande bal ale, guys. Kiki. Gade l. Gade. M kiki, m sou kiki, m sou valiz. Ou gentan mete bijou. Gade wè. Ou gentan ranje Li fin awoyo, guys, fin sòti. Then mwen prank ou. M tande ou konn kay lan. So, Team Marianne, team gran sè nou, guys. Nou konnen, ti plezi sa m te pote pou nou. So, mwen prank Jessica. Jessica, so ap di, team ki moun? Team Marianne ye menm sezi. Manman, granma la, wi. Pati n ap pati. Li fin awoyo, l pral nan zoo. M di m bliye kat bank lan, guys. Kòman w pase? Kisa w fè w sezi? Oh, kòman w pa sezi a? Fin abiye. Mezanmi podyab, pit la vide dènye se rad pi jwenn rad. Chache dènye se rad pi jwenn rad. A m pran cheri, m pran kou. Ti Marianne cheri. Wè la ou konnen m tande w konn kay la. M tande w di oh m konn kay la deja, se pou YouTube. A minwi konbyen? Kote m ta pral avè w nan kowona? M te konsa se nan chanpwèl nou pral. Guys, gade l, gade kòman l abiye podyab. Gade l. Valiz, shoes, kikit, i wè m kikite, i ta kikite tou. Gade kòman, m gade kòman mete peze vant. Peze vant la lontan. Lè w renmen plezi, guys, ou wè w pa sou, lè w wè nan lavi ou pa fèt, ou pa fèt pou renmen plezi, guys, ok? Piga w renmen plezi. So, li renmen plezi twòp, so mwen prank li, m di m pral nan fèt, se pa vre. So, mwen prank li, li fin abiye, sa byen fè m mal. Nou pap ka soti, tout kote gentan fèmen, my cousin. La, so, samdi n ap nan, samdi, n ap branche, guys. Rete branche avè nou, n ap fè yon ti live, n ap vlog. So, m gon dekorasyon m pral fè nan yon hotel room, guys. So, fèt kouzin mwen. So, m gen dekorasyon ke m pral fè. So, rete branche avè nou, n ap live, epi n ap fè vlog pou nou wè kòman sa ap ye nan otèl lan, guys. Ok? E konsa n fè l, guys! Hey! Hey! Oh! Oh, oh. Sa zok la la, m pa nan jwèt avè w. Ou te fè m bay nan bay la swè. E konsa nou have fun, guys. Mark, lè w wè videyo a? Enjoy videyo a, Mark. Hey, mon amour.